Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. N ap gen 3 sekans nan emisyon sila ki ap pale de 3 dosye diferan. E pou la twazyèm sekans se yon odyo ou pral tande. N ap vini an detay sou odyo sila toutalè. Men atansyon, e genyen yon bon nouvèl ki tonbe la pou moun ki ap viv nan Kara 2. Pou moun ki konnen Dave Augustin, èske nou te konnen nouvèl Dave Augustin, moun yo pa rive idantifye te kidnape li nan dat jedi 20 me 2021 lakay li nan Kara 2, zòn Bwa Dòm? Se a Tabar, yon òm dafè, pwopriyetè antrepriz komèsyal Check and Go, ebyen yo te kidnape misye. Yo te mande anpil kòb pou Dave Augustin. Se te nan dat jedi 20 me 2021. Donk vous imaginez 20 me 2021 a 16 jen, sa prèske fè yon mwa. Ebyen, la bòn nouvèl sè ke Dave libere. Dave jwenn li di ke te gen anpil pou ke Dave kapab jwenn liberasyon l. Paske yo te mande yon sòm ki te trè elve, epi la fami, ses proches, ses amis ont décidé de faire quelque chose. Yo mete plizyè gwoup sou pye, epi yo fè yon kòlèkt de fon pou kapab jwenn lajan sa pou pote bay Dave. Gen bon zanmi toujou wi. Depi la Repiblik Dominikèn, ebyen gwoup la kanpe. Moun ki toupatou voye sa yo genyen pou te kapab pèmèt ke Dave jwenn liberasyon l. Ebyen, 16 jen 2021, a 2 zè 00, Dave libere. A 2 zè e 30 minit, Dave antre lakay li, Dave Augustin. On espère qu'il n'y ait plus de kidnapping et que cette libération verrouille une dernière fois la porte ou le passage du kidnapping en Haïti. Donk, pou lenstan, tout fanmi Dave kontan. W ap gade pou wè Dave ki sou foto a la trè souriyan paske aprè ou pase prèske yon mwa nan men ravichè yo, ça a été un peu difficile. Ebyen, pou kwè l ye la a, Dave pral respire yon lòt lè e Dave kapab konprann ke viv an Ayiti, ebyen, se aksepte pou fè yon maksimòm prekosyon. Passons à autre chose pour l'instant. Nou konnen te gen gwo batay nan Gran Ravin avèk Ti Bwa. Men premye faz batay la se li menm ki te pi bosal. Anpil sòlda tonbe, anpil moun pran bal, anpil moun kouri kite kay yo jiskaprezan moun yo ap viv dans l'enfer. A preuve, regardez ça. Mezanmi oh! Sa fè tris anpil, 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 anpil. Pou wè tout moun sa yo kite lakay yo. Leta peyi a fè yo kite lakay yo, yo kouri dèyè yo. Sa yo boule kay, yo boule kay. Sa moun mouri, yo mouri. Mezanmi oh, sa fè tris, sa fè tris. Gad kote moun yo ye la. Moun yo pil sou pil. Moun yo pil sou pil, moun yo pa ka manje. Lè w parèt depi anlè, moun yo ap di sa w pote pou yo. Mezanmi oh. Yo di peyi a gen leta, peyi a gen prezidan. Kote prezidan sa ye menm? Kot prezidan sa? Sa fè tris w ap gade ti bebe, ti bebe tou blanch. Mezanmi oh. Kouman tribinalis ki la, men tribinalis la. 1 minit 5. Wouyy, mezanmi oh, sa di bagay yo di anpil, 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 anpil. Mezanmi oh. Men moun yo mezanmi, men moun yo, men moun yo. Men pil moun yo ki pil sou pil. Men pil moun yo. Yo kite kay yo. Yo te gentan pran sa yo te gentan pran, yo gentan pran nan kay la. Yo kouri vin pran refijye la mezanmi. Mezanmi gade ti bebe, ti bebe tou blanch. Moun yo pil sou pil. Sa di. Donk ou kapab imajine kote moun yo ap viv la, nan sant spòtif Kafou la, ebyen bagay la vrèman vrèman difisil pou yo. Donk nou panse ke la ou jwenn tout kategori de moun, gen moun ki te genyen, gen moun ki pat genyen, gen moun ki ap viv yon lòt vi. Sa vle di bagay la parèt vrèman vrèman difisil pou yo. Ekoute, panse ke li tan pou ke nèg ki ame yo, kapab gen yon ti kras konsyans pou di ke, a, nou fè moun yo tò wi, an nou fè yon bagay. Ebyen fò n di nou ke nan premye faz batay sa a, te gen anpil sòlda ki tonbe. Anpil sòlda pou Kris la, men genyen daprè enfòmasyon yo mwens ki tonbe nan kan rival la Gran Ravin ansanm avèk Vilaj de Dye. Pou Vilaj de Dye, nou sonje kòman enfòmasyon an t ap dewoule, gen yon ti jèn ki te tonbe o pwen ke anpil moun te di ke se nèg M 30 la. Epi nèg M 30 la te vini avèk yon videyo le landmen pou dir ke ebyen men mwen, mwen la pi rèd, Ti Terios. Se te le 5 jen kote ke li te poste videyo sila. Ebyen, fò n di ke vèy Telo ki sòti nan baz 5 segond, Vilaj de Dye, alò yo fè vèy misye dan la sware di 15 jen. Eske nou konn wè kòman yo fè vèy bandi pa bò isit? Ebyen, regarde sa, epi wa va konprann se kanmenm yon aktivite festiv. Anpil nèg a gwo manch nan men yo, foto Telo a lonè, epi bout pwogram. Ann tande. Jan m te anonse nou. Kounya la nou pral tande yon odyo de 3 minit anviwon. M te deside pataje odyo sa avèk nou. M swete ke nou tande li avèk anpil atansyon. Nan odyo sila, se yon moun, m ta kapab di ki ap pale de Ayiti. Men, li mete le mo ayisyen antre parantèz e li mete li nan yon lòt kontèks. Le contexte c'est que se juste pou moutre ke Haïtien n'est pas une nationalité. Être haïtien se pa une nationalité. Men se de préférence yon metye. Ah ben il est fou ce type, il perd le nord. Men non, ekoute, chak moun ki parèt avèk yon tèz, ebyen li gen rezon l pou l evoke tèz sila. A-t-il raison ou non de dire être haïtien c'est un métier? Vous allez écouter et commenter en même temps, et puis après, èske w ap di ke li gen rezon oubyen èske w ap di ke se pa bon? Être haïtien. Ti Jòj, Ayisyen pa yon nasyonalite non. Ayisyen se yon metye wi. Yon pwofesyon. Tande. Lè w se dyaspora epi w al frape nan pòt vwazen, l ap di w, Who is it? Si w reponn li, l ap mande w kanmenm, The Haitian? Kidonk, li klè jodi a Ayisyen pa yon nasyonalite. Ayisyen se yon metye li ye. E pa nenpòt ki metye non. Pa gen lekòl pou aprann li, se zansèt ou ki transmèt li bay granpapa w. Granpapa w bay papa w, papa w pase w li, ou menm w ap pase l bay pitit ou. Ayisyen dan venn ou, Ayisyen dan nanm ou, Ayisyen dan tout trip ou. Ayisyen se yon metye ki difisil anpil. Lè w konprann ou fin bòs, yo ajoute matyè pou etidye epi yo chanje metòd la. Jodi a, gouvènman an se direktè, politisyen yo se sansè, chèf gang yo se pwofesè. Nou tout, nou se elèv yo met chita. Ayisyen pa yon nasyonalite. Ayisyen se yon metye li ye tonton. Yon metye kote w aprann pou pa vle wè blan ak je w sou tè papa w yo. Men lè se ou ki kay blan, ou fò anpil dan ranpli devwa w pou w ka egzèse dwa w. Pandan tan sa a, lè se bò lakay ou ye, ou fò anpil nan reklame dwa w. Ou tèlman reklame, ou pran sou dwa lòt moun. Men, pou devwa a menm, gen lè yo poko janm ekri yo nan liv n ap etidye ladan yo. Ayisyen, se pa yon nasyonalite. Ayisyen se yon metye l ye mon ami. Yon metye kote yo aprann ou fè lalouz ant soufrans, desepsyon ak dezespwa. Epi ti krik ti krak, blan nou pa vle wè a se li nou rele vin rezoud pwoblèm nou. An palan n sa, pa gen lontan non anpil nan nou te konprann OMS te vle di, O manman Simòn! Se kovid la wi ki fè n konnen bon sinifikasyon l. Dayè, malfektè gentan met kovid nan losyon Florida pou yo vann li bay moun ki gen lide rayisman. Hum! Ayisyen pa yon nasyonalite m di w, Ayisyen se yon metye. Fòk dirijan nou yo ta di pèp la OEA pa vle di Oh Etènèl dèzame pou menm bagay ak OMS la pa rive. Ayisyen pa yon nasyonalite my friend, Ayisyen se yon metye. Kote w aprann kriye yon jan pou ankouraje etranje a tire pòtre soufrans ou pou l ilistre tout liv yo ekri sou zafè lanfè. Ayisyen se 2 chwa. Ousnon w renmen Ayiti, men w pa gen kouraj pou viv ladan l. Ousnon ou rayi Ayiti, men w pa gen grenn pou kite l. Men, metye ayisyen an se lòt bagay tou. Tankou benj nan basen sou chod, lanmè Remoulen Ben, Gwo Wòch, Labadi, Pòsali, Sayira. Ayisyen se basen zim, basen ble, se lasitadèl. S on bèl negès tete doubout k ap lave yon dra blan ak yon batwèl. Se yon peyizan sou dodin li k ap fimen yon kachimbo. Ayisyen se pwofesyon m, se metye pa m. Kit mwen rayi l, kit mwen renmen l. Lè w se Ayisyen, ou ka chwazi kite Ayiti. Men lè w se Ayisyen, Ayiti p ap janm kite w. Antouka, merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!